Dirigez, chers enfants, pour les eaux rafraîchissant partout. Dieu dirige, chers enfants, soit par un chemin sombre et glissant, soit par la fournaise étoupe caressant, mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour entoure ses enfants, soit par un chemin sombre et glissant, soit par la fournaise étoupe caressant, mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour entoure ses enfants. Alò, maten an, pou mwen menm, se yon gran plezi pou mwen pami jèn, pami les vieillards, pami les adultes, nou pami yo pou ke nou kapab pote vini sa Bondye ke ba nou. E se pou yonn nan rezon maten an, mwen kapab di, an nou di akoz de la jenès. Jodi a, lè madan marye, lè mesye marye, yo tout pral kapab rive jwenn yon bagay atravè chemen nou pral kapab fè avèk lajenès. E se si ke lè n ap gade yo la, nou wè yo trè bèl. Nou wè ke gen vi, nou wè ke gen yon espwa demen. Paske jèn nan se sa l ye. Alò, se pou yonn nan rezon, m pa konnen si enfòmatisyen an, èske li te kapab lage m nan 1 Jan chapitre 2, 1 Jan chapitre 2, vèsè 22, silvouplè. Èske enfòmatisyen la oubyen se Bib mwen m ta pran, paske sa anfas mwen an pa limen. Lage m nan vèsyon fransè a, silvouplè. Paske m gen mo m gen bezwen, kreyòl la pa fin twò ban mwen. 1 Jan chapitre 2, vèsè 12 a 15, silvouplè, eskize m, vèsè 12 a 15. 1 Jan chapitre 2, vèsè 12 a 15, paske nou la an favè de la jenès. Nou pral wè antite lajenès la, kisa l pwodui, sa l pote, jan menm, avèk kisa menm li ta vle adrese l. Ta sanblerè ke teknisyen an pa ankò prezan, an nou pran l nan vèsyon, non, pa m nan pa limen, pa m nan pa alime, pa gen pwoblèm, ban m, kòm se vèsyon kreyòl la ke mwen genyen, e pa gen pwoblèm, m ap jis fè l, e pandan nou menm nou kwè n ap wè l nan vèsyon pa nou an. Ok, mèsi anpil sèvitè pa m. Nou pral li ansanm pou ke nou kapab al fè chemen ke nou pral fè a. 1 Jan chapitre 2 vèsè 12. Je vous écris, petits enfants, parce que vos péchés vous sont pardonnés à cause de son nom. An nou kontinye. Je vous écris, pères, parce que vous avez connu celui qui est dès le commencement. Je vous écris, jeunes gens, parce que vous avez vaincu le malin. Je vous écris, petits enfants, parce que vous avez connu le Père. An nou kontinye. Je vous écris, pères, parce que vous avez connu celui qui est dès le commencement. Je vous écris, jeunes gens, parce que vous êtes forts et que la parole de Dieu demeure en vous et que vous avez vaincu le malin. La parole du Seigneur. Alò, maten an, mes bien-aimés, avan menm ke nou ale, nou salye comité de la jeunesse, nou salye komite legliz la osi ki te kapab bay prezidan fevè sa, pote vini nou menm les jeunes ki soti Talagante, ki dirije pa pastè Dieuseul Thérésias e pastè Caliste Jean Baptiste, nan legliz la ki se L'église de Jésus-Christ de la Nouvelle Onction ki dirije pa yo menm. Se pou yonn nan rezon maten an, si w wè nou la pami jèn sa yo, se paske nou se yon sèl, nou pa de. M gen yon bagay ke mwen renmen, ke mwen wè, kote ke jèn yo, si yo pa alèz, si w wè yon jèn pa ta alèz a pastè l, konnen li mechant nan dènye degre, paske m wè pastè a se yon pastè ki cool a tout jèn li. Mwen wè ke li pa mete l nan yon wotè pou ke li ta fè l santi ke li plis enpòtan osinon tou li genyen yon diferans. Non, li mete l nan nivo yo pou jèn yo kapab eseye konprann. Men byeneme, nou pral kapab fè yon kout istorisite anvè sila sa menm nou sot li a ki se Jan. Ki moun Jan ye? Nonm sa menm, ki moun li ye? M konnen nou ta sipoze dwe konn kiyès sa. Pou nou fè istorisite de jenòm nan, nou konnen se apôtre Jan ki ekri liv sa. E Jan, li se pitit Zebede, li te gen frè li Jak. Nan de fis Zebede te genyen yo, Jan se te youn. Jan sa, se te youn nan disip yo. Jan li ekri youn nan liv nan kat evanjil yo, paske Jan fè pati lè kat evanjil e l klase l nan katriyèm pozisyon an. Alò, se piske Jan li ekri kat liv, li enpòtan pou mwen avè w nou konnen liv sa yo Jan ekri a, ki liv yo ye? Ebyen wi, Jan ekri liv Jan, li ekri 1 Jan, li ekri 2 Jan, li ekri 3 Jan, ensi ke li ekri liv Apokalips la ki pale nou de la fen dè tan. Ebyen, mes bien-aimés, nan tèks nou li pou ou a, sa se premye epit Jan pral ekri aprè ke Jezi fin ale, pou l ekri, pou l adrese l egzakteman avèk kretyen yo, avèk lè premye kretyen kote l t ap ankouraje moun yo, paske Jan t ap eseye defann lafwa kretyen yo, paske te gen yon pakèt moun ki t ap ansenye moun yo yon pakèt lòt fos doktrin. Ebyen, Jan te ekri yo pou l te ekri moun sa yo, ekri kretyen yo, pou l fè kretyen yo pran manm yo. Lòske li pale de jèn yo, e Jan te menm pale de petizanfan, li pale de jèn, de vyeya, Jan moutre ke vrèman levanjil la pa baze sou fizik senpleman. Levanjil la pa baze sou laj. Levanjil la pa baze sou fòs fizik, men levanjil la baze sou kapasite Bondye bay. Sa vle di jèn yo pral kapab wè la, èske reyèlman sa nou pral trete a, èske yo ladan l? A si yo pa ladan l, se yo menm ki pral konnen kòman sa ye pa bò kote yo. Ebyen, lòske Jan ekri jèn yo, li di yo fò, ebyen, Jan moutre jèn yo, se pa lemoman pou kite debòch ap pote w ale. Men, se yon fason Jan t ap eseye montre moun yo kòman yo dwe disipline nan lavi yo, menm si yo se jèn. Men lafòs espirityèl li nan yo, paske pawòl Bondye a demere nan yo. Ebyen, tèks pa revele menm egzakteman konbyen lane, men gen tewolojyen ki revele ke se nan lane 90 ak lane 100, sa vle di ke nan fen premye syèk la, Jan te arive ekri liv sa. Sa vle di ke nou, sa vle di ke nan liv sa, Jan t ap eseye defann fwa kretyen yo, eseye mete moun yo sou oryantasyon ankò, antanke apot ki t ap fè travay li. Men, tèks nou menm nou li la kote n ap pale de lafòs, se pou yonn nan rezon jounen jodi a la, jodi a menm mwen genyen avèk jenès la kòm yon tèm ke mwen pral debat avèk yo selon sa Jan di la, La force des jeunes au sein de l'église. Èske nou tande? La force des jeunes au sein de l'église. Mes bien-aimés, puiske jèn nan, nou tande la force des jeunes au sein de l'église, sa vle di m vin wè jèn nan, li se ranfò mesye marye, li se ranfò madan marye, li se ranfò dè vyeya, li se ranfò dè sila ki tonbe an defayans. Lè legliz la ta vle panche, jèn yo dwe la pas pou yo kapab epole legliz la. Jèn yo dwe la egzakteman pou yo kapab pote vini sa yo genyen an. Paske, kòm mwen tout moun ki la se moun lavil, pa gen moun andeyò la, moun ki konn fè chabon yo, n ap wè lè n ap fè chabon gwo bout bwa yo, se pa ti krabinay bwa yo pran avan yo bay dife pou gwo bwa yo ka pran dife. Ebyen, jèn yo se kabrinay ke yo ye anndan legliz la. Nou menm lè vyeya, nou menm lè zansyen, nou tankou de gwo bout bwa. Men, atansyon, ale nou prale. Atansyon, menm vigè ki te genyen an, menm standa ki te genyen an, pa bliye toutotan laj ap moute, se toutotan tou gen yon retrè k ap fèt. Men jèn yo, sa k pase? Se vini y ap vini. Jèn yo, sa k pase? Yo gon kapasite. E kapasite jèn yo genyen an, fòk yo kapab rive detekte l. E kapasite jèn nan genyen an, li dwe aprann ke fòs li genyen an, se pa pou l fè dezòd nan lari. Fòs li genyen an, se pa pou l fè yo pale legliz kote l ap mache a mal. Fòs li genyen an, se pou lòske nenpòt kote l ale, se pou yo rekonèt, wi, jèn sa se yon jèn k ap sèvi Bondye. Maten an, mwen vle fè jenès pa m konnen, jenès pa Youvens konnen, fòs sa, li oryante l nan de branch. Premye branch lan, ki se fòs negatif la, dezyèm nan, ki se fòs pozitif la. Maten an, se ou menm ki pral konnen etanke jèn, èske w chwazi pran espas ki pral fè moun pale lèd de ou? Se bèl bagay avèk fòs ke nou genyen an, jèn mwen yo. Se bèl bagay ansanm avèk standa, ansanm avèk pouvwa fizik ke nou genyen an. Lè legliz la sanble pa ka priye ankò, fò m wè de jèn la k ap fè jèn. Hein? Lè madan marye, mesye marye yo ta vle pran retrè, nou menm nou sipoze la pou ke n ap epole yo. Epole nan kisa? Se pou lè ke yo pa ka priye ankò, se pou mwen gon priyè ki deklannche la. Paske pa bliye, jèn yo konnen trè byen. Paske tout jèn aprann e yo konnen, yo se flè. Flè sa, kisa l fè? Ou wè l met yon bèlte la? Depi w parèt la, wè se yon bèlte. Ebyen se konsa jèn nan ye wi. Jèn nan se flè. Men atansyon, lè yon flè pa flè ankò, kisa l ye? E pa nou pè pale? Fatra. E pa nou pè pale? Lè yon flè pa flè, kisa l ye? Paske le moman la m ap sèvi avè l, li se yon flè. Se menm jan pou jèn nan. Fòs ke w genyen an, si w pa pran yon move direksyon avè l, yo pral itilize w kòm bèlte. Yo pral itilize w kòm yon fyète. Men, lòske w pa pran kapasite w, ou pa pran dinite w an men, se jete y ap voye w jete. Se pou sela, ou pral gade pou w wè fason ou fonksyone. Èske ou bay ankadreman pou pastè ta fè apèl ansanm avè w? Mèsi anpil, sèvant pa m. 1, fason ou fonksyone, èske ou santi ou bay komite legliz la valè, pou yo wè egzakteman, yo wè nan ou kòm yon fanm de Dye, yo wè nan ou kòm yon sèvant de Dye, yo wè nan ou kòm yon òm de Dye. Èske w bay sa jèn mwen yo? Se pou yonn nan rezon. Pran chemen ki bay siksè a. M pap dakò fòs negatif la pou nou. Se vre, otè a chante pou l di, Lemond vle mwen swiv plezi l. Men mwen vle gen de jèn nan tan sa la k ap di, mwen pito swiv Jezi. Mwen vle de jèn ki renye plezi mond lan pou di, mwen pito swiv Jezi. Mwen vle de jèn nan moman sa pandan m ap pale a, si w santi mond lan t ap apwoche w, fè konnen ke idantite w anndan legliz la pa pouse w ke pou w al fè nenpòt bagay. Etanke jèn ki genyen yon fòs espirityèl pozitif nan li, se pa pastè pou w ap veye pou pa fè yon bagay, men kretyen vle di konsa ke menm si pastè te la, pastè pa la, m dwe toujou kenbe dinite m etanke kretyèn. Èske nou tande jèn mwen yo? Jèn gason m yo? Paske okazyon pa nou an, li pouse nou pou ke nou fè de bagay nan sosyete a pou moun pale mal de nou. Men nan moman an nou bezwen de ansyen ki la, k ap epole jèn yo osi. Sa k pase, jèn yo gen fòs. E granmoun yo, kisa granmoun yo genyen? Granmoun yo gen eksperyans. Se sa Jan ap di la wi. Nou menm granmoun yo, nou menm ki te la depi okòmansman. Jèn yo bezwen eksperyans nan men granmoun yo e granmoun yo bezwen fòs nan men jèn yo. Ou menm ansyen, ou menm lè komite de legliz, ou menm dam misyonè, ou menm madan marye, se vre timoun nan ka prezante yon bagay, se vre jèn nan ka pran direksyon ki pa bon, olye w voye jete, olye w pral pale l mal anba jaden an w ap pale a, gade pito rale l, mete l chita, pale avè l, ba l lavi a, di men kòman sa ye. Paske avan, avan. M pa janm wè Timote te yon moun serye non. W ap wè jiskaske apot Pòl pral ekri Timote, li di Timote, pa fè diskisyon nan lari paske avan Timote te konn fè anpil diskisyon nan lari, dè diskisyon vàn, dè diskisyon filozòf. Men lè apot Pòl fin ansenye l, li di gade, pran yon direksyon kote ke se pa diskisyon pou w ap fè. Moutre dè bon zimaj de ou menm. Maten an m vle dè jèn se pa bouch nou ki pou ap di nou se kretyen men konpòtman nou dwe moutre nou se kretyen. M pa dakò dè jèn se lè n rive yon kote se bouch nou k pral temwanye sa. Se bèl bagay aksyon w fason w pale se bèl bagay pou jan w konpòte w jèn sa l pa fouti pa yon jèn k ap sèvi Bondye paske sa reflete nan ou menm. Sa se de bon imaj. Sa se de bon enèji ki ap debòde atravè fòs ke w genyen an. Fòs ke w genyen an, lajenès, li pa de fòs kote ke pou w pa ka reprezante legliz la. Paske pa bliye, chak moun ki la li reprezante legliz kote l mache. Jan yo wè w la, se konsa legliz ou ye. Jan w konpòte w la, se konsa legliz ou ye. Se pou yonn nan rezon. Èske nou vle chanje fizi n depòl pou ke nou fè yo pale byen de wayòm Kris la osinon tou èske nou vle fè yo pale wayòm nan mal? Jèn pa bò kote m, jèn pa bò kote frè Youvens, èske nou vle bay lavi nou Pou ke moun kapab wè, wi, Kris te mouri pou kò sa la, pou l kapab rete jan l ye a. Maten an, se pou yonn nan rezon, etanke nou menm lèzansyen, jèn yo gen bezwen nou. Se vre, jèn nan ka pran direksyon ki pa bon. Se vre nou ka pale jèn nan li pa tande. Se vre nou ka pale jèn nan li mal pou konprann nou. Men pa choute l, pa voye l jete. Pran pasyans ansanm avè l. Paske, lè lè a rive pou ale ou pap ka la mikwo a. Lè lè a rive pou ale, jèn sa fòk ou te prepare l. Èske mikwo a pral tonbe atè? Men non. Fòk mikwo a gon moun ki pran, fòk gon larelèv. Maten an jèn sa yo ki la, se yon larelèv wi kap fèt la. Se yon pepinyè ki gen la. Jèn sa yo ki la, demen si Dye vle, lè pastè pa kapab ankò se yo menm. Demen si Dye vle, lè pa gen lòt gwoup dam nan, se pa yo a ankò la, se yo menm nan jenerasyon pa yo a k pral kenbe gwoup dam nan. Men kounye a jèn sa yo, lè yo pran yon direksyon ki pa bon, di m non, ki espwa ki gen la? E pa bliye jèn nou yo nan moman, nou kapab di yo reprezante espwa demen si Dye ve a. Yo reprezante lavi miyò a. Hein? Yo reprezante, wi, yo reprezante lavi miyò paske jan m ap gade a, si nou pa pran jèn yo byen, sa ka fini trè mal. Paske jèn nan, pa bliye se yon jèn ki trè frajil ke li ye. Ann konsidere jèn nan tankou yon grenn ze. Ze a la li nan men w, li sot tonbe l ka kraze, li sot tonbe l ka fele. Men nou menm ansyen, ki prekosyon nou pran avèk grenn ze sa a? Jèn fi, jèn gason. Grenn ze sa a ki nan men nou an, olye pou n pran swen l, èske se pa pale nou pale l mal? Olye pou n pran swen l lè l fè yon bagay ki mal, etanke dyak, etanke lè manb de legliz, etanke moun ki gen eksperyans, èske se rele ke w rele l pou pale ansanm avè l? Èske ou mete jèn nan nan yon sikonstans pou fè l konnen ou te pase jèn tou? Sa l ap andire a, ou eseye konprann li? Lè jèn nan nan yon move pozisyon, se pa pran pou n ap pran l pou l ap lapide l. Olye n lapide l, pale ansanm avè l. Lè n wè yon jèn nan pran yon move pozisyon, pa voye l jete, si n voye l jete, kò n ap fè repare l. Si n voye l jete, kò n ap fè rapne l. Fè yon refleksyon de eta w pou wè lè w te jèn kòman sa te ye. Piske de nos jours nou gen de kretyen, yo te tou bon. Depi nan jèn yo, yo te tou bon. Piske nou gen de kretyen jodi a la, depi nan jèn yo, yo pa t janm fè erè. Hein, nou gen de kretyen jodi a la ki gen mati, yo te tou alèz depi nan timoun yo, yo t ap sèvi Bondye ki byen, ki dwat, ki byen. Poutèt sa kounye a yo pa ka kenbe jèn sa yo. Jèn sa yo pa ka pran men yo. Jèn sa yo pa ka epole yo. Jèn sa yo, yo pa ka moutre yo kòman pou yo viv. Maten an, jèn yo gen bezwen nou ansyen yo. Paske sezi nan lekti ki sot fèt la la, ou wè kote ke Samyèl pa konnen kiyès k ap rele l. Paske Samyèl pa t la oparavan. Samyèl pa konnen kòman istwa ye. Samyèl pa konnen vwa sa k ap pale a ki moun. Se la nou bezwen ansyen yo wi. Malgre Eli pa wè nan zye l, men li konnen egzakteman vwa sa a pa fouti lòt ke vwa Bondye k ap pale la. Sa k pase eksperyans. Paske li fè eksperyans avèk Kris deja. Se menm jan pou jèn yo. Anpil fwa lè w wè jèn yo nan yon mwayen, yo bezwen sipò nan men w, ou konn sa pou fè? Se pa voye pou voye jete. Lè w wè jèn nan nan yon mwayen kote ke li bezwen pou di yon mo ansanm avè l. Lè l fin pale avè w, se pa pran pou pran sa l di a pou voye l jete osinon tou pou al pale l mal. Eseye kenbe l an sekrè. Eseye sa w ap ba li a pou pa al fè yon chanton sou do l, swa anba raje a lè w al travay. Paske jèn nan gen bezwen nou nan moman. Legliz, jèn yo gen bezwen nou. Jèn yo gen bezwen sipò nou. Paske pa bliye tan pa yo a avèk tan pa w la se pa de menm bagay yo ye. Yo diferan la. Paske si nan tan pa w la, sa pa t twò evolye, ou te jwenn yon mwayen pou w te fè nenpòt bagay, kote ke ou pa t twò parèt panche, men yo menm pa bliye mond pa yo a la, li prezante malè pou yo. Wi, mond pa yo a prezante malè. Men kounya, fòk yo genyen de lidè k ap kenbe men yo. Fòk yo genyen de lidè ki moutre yo chemen an egzakteman kòman li ye. Maten an, èske w t ap santi w fyè pou w wè jèn sa yo, gad kòman yo bèl, gade kòman y ap chante, gade kòman y ap bay wayòm nan glwa? Kounye a, w ap dakò pou w pa bay jèn sa yo sipò? Hein? W ap dakò jèn sa yo pou ke ou pa ede yo? M swete jèn sa yo, liy ke yo pran se liy enèji pozitif la. Enèji pozitif la fè m konnen gen bagay m pa gen dwa fè lè m nan lekòl la. Enèji pozitif la fè m konnen gen yon fason m dwe pale. Enèji pozitif la fè m konnen ke m pa ka rantre nenpòt kote, menm si m pa wè pastè, menm si m pa wè dyak, menm si m pa wè madan pastè, menm si m pa wè lè dyak yo. Gen kote k pa pou mwen. Lajenès, piske fòs la, nou reprezante l, nou reprezante fe pou legliz la. Menm ke w tande legliz ap fè mirak, menm ke w tande legliz gen pwisans, men pwisans lan se lajenès ke l ye. Pwisans lan se lajenès. Paske lòske yon legliz lajenès li mouri, m garanti w menm si te gen pwisans, menm si sa l te ka ye a, menm pwisans ki gen k ap pale an lang nan, menm pwisans lan tou kapab fè jèn yo pran bon direksyon tou. Sa vle di, vrè elan legliz la, li pa lòt ke lajenès. Ou konprann? Vrè elan legliz la, vrè kapasite a, se lajenès ke l rele. Men, piske nou menm, olye ke pou n pran jèn nan, olye ke pou ke nou wè kòman nou ka pran l lwen, vin pre, ou konn sa k pase? Nou oblije ap di, tifi sa m te wè sa pou li. Tifi sa se ras manman l pou l te ye. Tifi sa depi lè m wè l te vini an se sa k te pou rive l. Ki kè w genyen? Hein? Jan k ap di depi okòmansman. Se ou menm ki te la, se pa pou te jije, men ou menm ki te la depi okòmansman pou kapab bay timoun nan oryantasyon. Ou menm ki te la depi okòmansman, se pou kapab gide timoun nan lè l pran yon direksyon ki mal. Paske, lè yo yon kote y ap pale byen de legliz la, se nou tout yo pale de byen. Men lè yo yon kote tou y ap pale mal, se tout legliz la yo pale mal. Se pou yonn nan rezon jèn nan gen bezwen nou legliz. Legliz, jèn yo gen bezwen nou. Paske, si pil jèn sa yo m ap gade la, yo pèdi pou lapèdisyon. Si pil jèn sa yo m ap gade la, yo al fè nofraj, ou responsab. Wi, ou responsab. Kounye a pou pa responsab, sa pou fè? Kenbe men yo. Menm jan apot Pòl te kenbe men Timote. Kenbe men yo, paske yo gen bezwen sipò ansyen yo. Yo gen bezwen ansyen yo pou yo kapab konnen kisa pou yo fè. Maten an, lajenès, se vre, yo prezante flè a. Se vre, lajenès reprezante de bon enèji k ap bay. Lajenès reprezante fòs legliz la. Lajenès reprezante, se vre, lè m pa ka priye la, se pou mwen jenès la deklannche yon priyè. Lajenès reprezante, lè legliz la tonbe nan yon moman defayans, sèvis pa ka fèt, se pou lajenès pran, amèn wi, lebra, pou yo di non nou menm nou p ap lage paske nou reprezante fòs legliz la. Men yon jèn ki kite fòs sa l genyen an, Legliz pa ka priye, legliz pa ka fè jèn. Hein! Epi w wè jèn yo tou yo tonbe nan dòmi. Ah! Enèji sa jèn yo gen an, yo kòmanse pran yon direksyon negatif ansanm avè l. Wi, maten an, mwen pa dakò apre tout sa Bondye fin fè la. Nou reprezante Bondye sou latè. Wi, nou reprezante sakrifis Bondye lajenès. Hein, nou reprezante sakrifis li. Paske si l pran letan li fè jèn yo, si l pran letan li bay jèn yo nesans, men l pa t fè jèn yo pou y ap fè yo pale mal de wayòm nan, men l te fè jèn yo pou jèn yo vin sèvi l. Maten an, se pou yonn nan rezon, pran yon direksyon ki bay bon enèji. E, mwen pral ale ansanm avè w nan direksyon negatif la. Mèt fwa ou wè etanke jèn, ou santi konsyans ou alèz pou fè nenpòt bagay. E, ou se de jèn ki pran yon direksyon lapèdisyon. Etanke yon jèn ki reprezante lafòs, etanke yon jèn ki reprezante enèji, si w wè enèji sa w genyen an li dakò pou li mennen w nan nenpòt bagay, lè yo pale avè w se pa w ki pou pase, ou pran yon move direksyon. Hein, depi w wè ke enèji w genyen an, pa gen pwoblèm lekòl la paske pastè pa pran w, lekòl la paske manman w pa pran w, lekòl la paske dyak pa pran w, epi lè fini, w al fè yon bagay yo pa konnen. Se vre yo pa konnen men wayòm nan konnen. Wayòm nan konnen. Kounye a ou panse lè w vin la e pastè w pral blofe? Ou panse lè nou vin la se dyak yo nou pral blofe, poutan se tèt nou n ap blofe. Paske se gade y ap gade n ap depafini. Se gade y ap gade nou p ap gou, chante nou yo p ap gen gou ankò. Paske pa gen anyen ki pral fèt sou fòm ki pral ka edifye moun. Tout sa k fèt pou edifye moun, fòk li fèt nan yon mwayen de sentete. Se pou yonn nan rezon. Lajenès, m pa vle direksyon pèdisyon an pou nou. Paske lè lè a rive pou pastè ale, lè lè a rive pou m ale, lè lè a rive pou frè Youvens ale, kiyès pastè pral bay mikwo a? Kiyès pastè pral ka fè konfyans? Hein? Kiyès pastè pral kapab remèt pou l di, lè a rive pou m ale, mwen remèt ou mikwo a? Men fòk ou dakò pou w ap pran enstriksyon. Menm jan Samyèl t ap pran l nan men Eli, menm jan Timote t ap pran l nan men apot Pòl. Lajenès, nan moman ou gon bagay pou fè la, ou gon bagay pou fè, kisa l ye? Kòmanse pran dè mezi. Bagay k ap pase nan vi w ou konnen ki pa dwat, voye w jete. Kòmanse pran yon dimansyon kote ke pa admèt nenpòt bagay nan vi w. Pa admèt nenpòt bagay. Si w santi kò w dakò pou fè nenpòt bagay, ou santi konsyans ou, kè w dakò pou fè nenpòt bagay, konnen ke amèn wi, ou pèdi nan yon direksyon la. Si w vle ramne tèt ou, vini. Si w vle ramne tèt ou. Si w vle sèvi avèk fòs ou genyen an pou fè bagay pozitif, sispann kòmanse fè bagay ke pastè poko konnen w ap fè a. Sispann kòmanse pwopaje nan lari a movèz enèji a. Se vre m ka pa wè w, se vre prezidan ka pa wè w, men atansyon, wayòm nan wè w wi piti. Wayòm nan wè w, paske pa bliye kò sa w genyen an li se tanp Sentespri. E tanp kote Sentespri chita. Pa bliye, lè w fin fè yon bagay ki mal, ou pral peye l pi devan wi, paske konsyans ou, lespri w pral kòmanse atriste. Degaje nou, kite etap ke nou ye a, etap ti bebe a, hein, etap pou n ap fè nenpòt bagay la, kite l, kite l, kite l lajenès, kite l. Paske gon lè k gen pou rive, se pou nou kapab montre reyèlman nou se de jèn k ap sèvi Bondye nan tan. Se pou nou pwouve reyèlman nou se de jèn yo ka fè kredi. Se pou nou pwouve reyèlman nou se de jèn yo pa ka voye jete. Konfyans yo fè m nan, yo ka fè w li osi. Konfyans yo fè frè Youvens lan, yo ka fè w li osi. Avèk ki santiman jodi a nou di wi nou se antite lajenès? Kote nou vize? Kote nou anvi rive? Lajenès, kote nou anvi ale menm? Èske nou mete nan tèt nou, kèt, si Youvens ta di ke li pa la ankò, èske pastè pral ka jwenn yonn nan nou ankò la pou l ranplase? Èske pastè pral ka jwenn yonn pa bò kote m pou l ranplase, si toutfwa m ta di m ap bay vag? Maten an lajenès, degaje w, depouye w, mete w nan kondisyon pou legliz la wè kiyès ou ye. E gen anpil, se vre, fòs la nan yo, yo pa konnen l non, pas. Genyen fòs la nan yo, yo pa konnen l. Maten an, piske gen de jèn, fòs la nan yo pa konnen l, sa pral mande kounye a, ou menm ansyen, ou la pou kapab ede jèn nan dekouvri kapasite a. Hein, ou la pou kapab pran jèn nan, pran l ba, moute ansanm avè l. Gen jèn ki la amèn wi, demen si Dye vle, li ka yon moun Bondye pral itilize kòm yon gwo lektris wi. Li ka yon moun Bondye pral itilize kòm yon predikatè wi. Li ka yon moun Bondye pral itilize pou sèvi wayòm nan. Men si pa gon moun ki kòmanse fòme l, si pa gon moun ki kòmanse pran l, ba l fòmasyon, l ap sot tonbe. Paske pa bliye yo se de ti plant la, se ou menm ki pou awoze yo. Awoze a, se nan jan ke w ap sèvi avèk yo. Awoze a, e lè yo pran yon dimansyon ke ou wè, yo pran yon direksyon la ki pa bon, bat pou kitan pran yo, men pa kite ale pou di ou te wè sa pou yo. Paske lajenès sa reprezante fòs nou. Lajenès sa reprezante kapasite nou menm ke n te genyen avan nan jenès nou. Se li menm yo prezante. Paske jenerasyon sa ap tann nou. Jenerasyon sa bezwen nou. Ansyen yo, jenerasyon sa bezwen nou pou ke nou kapab ba yo eksperyans. Paske, se vre jèn nan gen kapasite pou l leve sa, men granmoun yo gen kapasite li di, si nou pran l pa 3 l ap pi bon, l ap pi lejè pou nou. Se vre m ka gen kapasite, m ka annik leve tèt aparèy sa, men si granmoun nan vini, non, an nou pran l a twa. Lè sa a, l ap gon mwens chaj. Sa rele eksperyans. Men nou bezwen sa tou nan men granmoun yo. Wi, m se yon jèn parèy nou. Se yon jèn parèy nou k ap pale ansanm avèk nou. Paske, lè a pral rive pou ke nou kapab bay vag. Lè a pral rive pou ke granmoun yo kapab kite tout sa yo te konn fè. Paske, pa bliye, toutotan laj ap monte, se toutotan tou ap gon kapasite k ap desann. Men koulye a, kiyès menm ki dakò pote vini fòs li? Kiyès ki dakò etanke jèn nan tan pou yo bay lavi yo, pou yo di m konsakre l a Lesenyè? Kiyès ki dakò etanke jèn yo vle jodi a menm pou yo kapab di wi, m dakò pou ke mwen kite tèt mwen o sèvis wayòm nan? Lajenès, fòs nou genyen an, li la pou l sèvi legliz la tou, tande. Paske mwen wè tout kote m pase, yo toujou montre m se granmoun k ap ase wo, se granmoun k ap fè yon seri bagay, epi pandansetan lajenès la la, y ap banbile. Pandansetan fòs la itilize tou nan pwòp te legliz la. Fòs la itilize tou. Lè granmoun yo vini y ap siye chèz la, pa met nan tèt ou pou di se paske yo menm ki nome pou sa, men non, se jèn ou ye, fòs ou reprezante nan sa yo tou osi. M vini pou m di w, olye nou voye jèn yo jete, pran men yo, kenbe yo, pa voye yo jete. Olye nou pral pale yo mal pou yon bagay yo fè, yo gen bezwen nou. Yo gen bezwen nou paske nou menm tou lè n te timoun, nou te gen bezwen yon moun. Nou menm tou lè n te timoun, yo te konn ap kouri dèyè nou. Men kòm de nos jours, nou gen yon jenerasyon de vyeya, nou gen yon jenerasyon de adilt kote ke lè yo te timoun yo, yo te tou bon. E sa k pwoblèm nan. Yo te tou bon, yo te tou dwat. E gen granmoun jodi a la, yo pa konsyan nan jenès yo, si yo te pi mal ke yon jèn jodi a. Se sa k ap kraze legliz la. Lè w pran konsyans nan jenès ou, ou te yon moun ki te mal, se konsa tou. Jenès sa nan moman okazyon m ap pale a, lè l fè yon bagay ki mal, m ap di w m te mal tou wi. M ap pran men ansanm avè l, m p ap pale l mal. Se pou yonn nan rezon m vini pou m di w kenbe la tande. Kenbe la tande, jèn yo se fòs nou. Kenbe la tande, jèn yo se fòs lè n pa ka priye yo menm k ap deklannche yon priyè la. E m bezwen de jèn, lè y ap adore, se pou m wè Lespri a desann sou yo. Se pou m wè Lespri a sezi yo k ap geri malad yo. Se pou m wè Lespri a sezi yo, hein, k ap pran dimansyon, k ap pran moun, sove yo anba peche, hein, k ap pran moun, k ap mete yo nan bon chemen. Wi, Kris la pou ke li kapab sove. Kris la pou l kapab bay de jèn kapasite. Men ki jèn ki vle pran l kounye a? Ki jèn ki dakò? Se vre li te leve jwenn manman l, levanjil. Pa pran woulib sou manman w. Lè a rive pou ke w pran kapasite pou tèt ou. Lè a rive etanke jèn pou sezi vrè idantite w. Kote w? Kote jèn, kote jèn sa? Kote jèn sa? Se vre li leve jwenn manman l levanjil, li leve jwenn papa l levanjil, men li poko janm dakò li menm pou l sèvi Bondye. Kote m sot li pou a Jan, li t ap pale, li di, levanjil la, kapasite a pa depann de laj. Kapasite a pa depann de fizik, men li depann de gras Bondye bay. Maten an, kote jèn ki vle sezi okazyon sa a pou l ofri tèt li, pou l di wi, li dakò pou l tankou yon Samyèl, li dakò pou l tankou yon Timote. Kote l? Kote jèn sa a? Hein, kit se pa bò kote m, si w santi ke w potko bay Bondye tout ou menm vre tout bon, ou kite plezi mond la ap mennen w nenpòt kote, lè a rive, sezi okazyon an. Lè a rive, pa kite nenpòt bagay ap fè w fè grimas nan tan la. Kote jèn sa yo? Kote yo? Kote yo? Kote jèn sa yo? Kote jèn sa yo ki dakò pou yo sèvi Bondye fidèl? Kote jèn sa yo ki pran konsyans, yo pran, yo fè anpil fo pa nan wout la? Men yo pa dakò pou yo fè fo pa ankò. Yo bezwen yon fòs. Yo bezwen yon lòt fòs. Yo bezwen pou yo renouvle fòs la ankò. Kote jèn yo nan chemen yo sot tonbe. Hein, il donne la force à celui qui est fatigué. Hein, il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Kote jèn ki santi ke avèk fòs yo gen yo te tonbe an defayans. Men gen okazyon. Vini non pou yo redouble w. Vini non pou pastè li menm lage gras pa l la anndan w. Vini non pou pastè li menm lage anndan w kapasite Bondye ba li a. Se pou sa l la wi, se pou sa li la. Se pou sa li la, pou ke li kapab epole w. Se pou sa li la, lè bagay la ta vle pase mal, epi pou l kenbe w nan men l, pou l di li p ap kite w bay vag. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye avè nou. Ke Bondye pwoteje nou. Ke Bondye gade nou nan amou l. Ke Bondye pa janm kite ke nou pale jèn nan mal. Ke Bondye pa janm kite jèn nan pran bagay pou menm pou ap pale l mal. Si jèn nan echwe, se ou ki echwe. Si jèn nan pase mal, se ou ki pase mal. Ke Bondye kouvri nou, ke Bondye kache nou.